sèlman. Bravo. Tèt la bon, mesye. M ka bay 2 jou toujou, mesye. Hein? Gade, m fè yon ti glisad, wi. E pandan y ap vire kamera a yè la, avan yè. Nan kouri dèyè Guy Wewe k fè yon glisad nan lang lan. Ou fè yon glisad tou? Bon, kounye a, wè lè Guy Wewe ap fè glisad, m ap kite l tonbe pou kont l. M kwè nan kouri dèyè Guy, m fè yon glisad. Ou pa wè m sou TikTok? W ap fè gwo it wi la. W ap fè gwo it pou le moman. Men kisa fraz la ye? Se pandan ou sonje tibilans n ap plede. Non, ou konprann sa sa vle di ke kominikatè a pa plede toujou ap vin esplike sa l te di. Sa vle di ke ou konnen erè sa yo nou pa dwe fè yo. Pandan ti glisad la, epi lè yo t ap vire kamera a, epi ou konnen, aprè yon semèn kanpe, fòk nou vin eskize moun yo, ti jès nou te fè a. Ou konprann sa m di w la? M te sou gwòg mwen tou. M kite sa. Bay sa vag. Se t on glisad, ok? Se t on glisad, tou senpleman. Lendi an, m p ap ba nou manti. M te sou gwòg mwen. E nèg yo te wè sa. Men ti rès la. M tou kite l la. Wè glisad sa w fè m fè a bon m pa nan ou menm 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 ou mèt pran ba mwen kou ou menm. TikTok pi rèd. M pa ladann menm ankò. On lòt TikTok ankò. Sa on lòt TikTok wi. Ou mèt pran. Men lendi a m te sou gwòg. Oh men men raple w bagay. Se yon nwit san somèy, lè m vin la lendi maten, m pa jwenn pa kisa pou m kòmanse. Yo raple w lòt ankò wi, anglè a. Anglè a. Step by step, the bad luck is his nice teacher. Bon, Ebyen, ok, nou tout fè ti glисad nou. Dakò, mèsi, se t on plezi.